Mwen di w pa kapab ap gen yon lis de moun ki pa regle yon merd pou pèp ayisyen pandan 2 zan ke yo ye a. Ou konprann sa m di w? Epi kounye an menm yo vle rete, y ap envite des restavèk, y ap envite des moun ki avè yo, yo ka rete koke nan gòj pèp ayisyen. Mwen di non, se pa posib. Kounye an yo pral retounen nan 3 prezidan, chak, pou sa, paske chak bezwen djòb pa yo. Lè yo konnen yo gen moun pa yo, yo konnen yo gen djòb pa yo, chak prezidan gen pwòp kòtèj machin li, li gen pwòp kòmsi frè li, chak nèg sa yo se 50 000 dola ameriken pa mwa, nèg sa yo ke ap touche. Mwen menm Doktè Laj pa kapab asosye ak vagabondaj sou kò. Paske mwen menm se yon sèl moun m ap defann, se pèp ayisyen m ap defann. Kisa nou pwopoze? Kisa nou pwopoze nou menm nan kongrè a? Nous avons toujours dit dès le départ que nous avons un président de la Cour de cassation. Si prezidan an pa kapab, sa k vin apre l lan, men nou. Men kisa yo vle? Kisa yo vle? Kisa yo vle? Yo vle rete! Yo vle rete, yo vle rete, yo vle rete, tou senpleman. Kiyès ki vle rete a? Moun sa yo. Yo vle rete. E yo envite yon seri de moun pa yo. Oman, swadizan yo fè 9 tab, chak tab se menm bagay, yo bezwen 3 prezidan, 3 prezidan, alò 9 prezidan, yo toujou la. M pa konnen. M pa konnen, franchman, m pa konnen. Si pwopozisyon yo pase. 3 prezidan nan KPT a? Ebyen, ki yo mèt pase, men mwen menm, mwen deklare ke bagay sa pa gen okenn baz. Ki prezidan ki dakò sa? Paske imajine w, mwen se sekretè Front Commun pour la Cour de Cassation, yo pa menm envite nou menm. Yo envite kongrè Wanament, yo fè nou chita avèk, kòmsi m ta di w an minorite, avèk yon bann de lòt moun. Pou tou sa, pou yo ka mete ke kongrè Wanament te siyen bagay sa. Pa kapab avalize yon vagabondaj de ce genre. Ce n'est pas possible. Ou konprann sa m di w, ou pa ka rete ou fè 2 zan, ou pa regle anyen. Kisa yo regle? Yo pa site non moun k ap prete yo? Hein? Yo pa site ki 3 non prezidan k ap prete yo? Non, yo pa menm di menm non. Yo di un président de, men nan tout pozisyon yo toujou la. Yo toujou la. Nan 3 prezidan, CPT toujou la. Bisefal, kisa l ye? 3, yo 3, yo 5, m pa konnen, men yo toujou la. Nan tout moun yo, bizarman, yo toujou la. Doktè, sa vle di yo pa nan kou de kasasyon? Wi, bon, non, men pa gen, yo 3 prezidan, 3 prezidan, nan 3 prezidan yo la. Epi yo gon premye minis. Ou konprann sa m di w, men anyen lòt pa deside. Men si yo la, e lòt 2 prezidan kote y ap sòti? Selon pwopozisyon yo. Yo di, a wi, yo di wi, ou ka genyen petèt yon moun de la cour de cassation. Men toujou CPT. Men toujou CPT. Ou konprann sa m di w, epi yon twazyèm ke yo pa konnen, petèt de sosyete sivil, whatever, yo pa konnen. Men an reyalite, sa k enpòtan pou yo, se ke yo rete. Donk nan kisa n ap tonbe la? Nan kisa n prale la? Non, menm tchouboum gen dèyè a. Yo chwazi pou yo vin avèk yon lòt premye minis tou? Non, yo poko nan premye minis. Se sa, Doktè Laj, ou pa nan bagay sa? Doktè Laj pa ka valide yon vagabondaj parèy. Mwen kanpe, mwen denonse l. E m ap toujou denonse l. Talè a, m vini devan baryè a, yo te ka yo retire non sou lis lan. Se pèp lan ki fin anraje deyò a, yo pa ka bare Doktè Laj. Epi gon grad podyab, li pran sou responsabilite l, mwen menm, m pa gen pwoblèm, menm lè m riske djòb mwen, m pa ka kite w deyò, m fè w antre. Nan tanpri souple w ye la.